Sa w panse menm? Nou p ap fè l ankò? Bon, mwen m gen pwojè pou m fè l, m pa konnen si w ap disponib pou fè l. Fò m bay papa nouvèl sa wi. Eh! Bon, e Patrick, ban m yon ti bwa. Sa k gen la? Wi. Kote w pral la w bèl konsa? Ah pitit, ou konnen. M gen yon ti vizit mennaj mwen ap ban m, m ap tann li. M wè l poko rele m. Pitit. Sa w ap fè la menm? Bon, w pa gen tan menm pou vin wè m, m pa tande w menm. M la, m la, m pa wè w menm menm non. Ah, ou konnen m la, m poze. Antoulèka. Antoulèka kisa? Mwen e flè w ap voye. Ou kwè e sa w t ap di? Ou toujou gon ti bagay w ap di an. Ou konnen w pa gen tan, poukisa w pa. Lè papa w pale w pa tande. Zanmi papa m ou ye kounya? Oh, peu importe, e zanmi w mwen ye. Kòm papa m se jèn. Kòm papa m se jèn jan. Pitit, pou al lekòl wi. Lekòl la enpòtan. Al anba tande. Ok. Baby. Pa sonje m te di w sa? Kote w ap tann mwen la cheri? Ok, m ap vini. N ap ale. Bye bye. Ok. Sonje sa m te di w? Sa w gen la? Poukisa tout bagay sa yo? Antoulèka, pitit fi o. Mwen menm, menm lè m ap fè limena, m pral lekòl, paske limena sòt pa alamòd. Ou tèmine, ou jwenn papa w ap redi avè w konsa w pa vle al nan inivèsite, ret tann manman. W ap wè l. Mwen anfòm, ou konnen. Dat ou te tou di w ap vin wè m, e kounye a, e jodi a menm ou chwazi? Monchè, ou konnen, depi w la, fò m toujou prè pou m fè tout sakrifis kanmenm pou m vini, pou m pale ansanm avè w. Kòman w ye menm? Ah, ou konnen, nou la n poze. Bèl wi. Ah cheri, ou konnen m toujou fre. Ah, mwen anfòm. Ah, ou konnen. Ou sou kè w? Ki bò sa, pitit? Bon, sa fè w bèl konsa non. Genlè w sou kè m. Ah, sa menm pa bon manti, m vrèman konsa avè w. Mwen menm tou wi cheri. M apresye w anpil. Ban m di w bebe, ou te planifye de bagay pisin nan, sa w panse menm? Nou p ap fè l ankò? Bon, mwen m gen pwojè pou m fè l, m pa konnen menm si w ap disponib pou fè l. Mwen m toujou disponib cheri. Yes. Konn dat m fini men ou konnen. Apre dat mwen m ap regle pati pa mwen, m bezwen ale, mwen l poko janm di mwen ale. Men ban m di w ti Lekòl pa enterese m ankò. Kòman lekòl pa enterese w? Pa sou sa cheri, m panse m fè. Kendy, you got this. Syè! Pitit fi! Nèg la ap goumen pou l peye lekòl pou li, gade kote l vin kanpe. Gade! Manman l menm nan fredi, nan yon peyi trè frajil. Yon bon solèy. Chè o, monchè, fò m bay papa nouvèl sa wi. Eh! Chaje. Nèt, maten an la, ap travay, madanm mwen la, ta sipoze rele m la pou l ban m nouvèl, pou m pati la, pase rezidans sa la, pase la mwen menm m dwe kite Ayiti avèk tout pitit mwen vava, wi. Alo kale! Wouuyy! Ayayay! Ou bèl wi! Oh! Ki moun? Ah, bon, w konnen. Oh! Sa k ap fèt patnè m? Ou konnen monchè, nou la. Nèg anfòm. Ok, antre non gason m, antre non gason m. Sa se bon bò. Kay pou ou monchè, kay pou ou monchè. Ou konnen. Madanm nan gen pou l film mwen la patnè m sou rezidans la gason. Nèg oblije ap tande ti Tropicana nou la gason m paske ou konnen li pa, li, gade. Bon mwen menm m ap kite Ayiti avèk tout pitit mwen papa. Ou konn sa trè byen. Paske mwen menm, m ap kite peyi a, hein. Se bèl bagay wi. Yeah man, ou konnen patnè m. Pa gen fòt. Madanm mwen la, ou konnen New York li ye. Paske li te film mwen pou mwen avèk pitit mwen. Paske se nan moman la patnè m pou m kite peyi a. Men ou konnen, mwen renmen ti Tropicana, mwen ti afè ayisyen. Mwen konnen depi lontan. Ou konnen depi lontan, mwen renmen sa mwen menm. Ou konprann? Tande non. Wi patnè m. Fon ti desann volim radyo a m. Sa k pase menm? Ah, bese volim radyo a m ba w mesaj. Sa k pase? Ah. Men di m non. Se bon, jan m ap tande Tropicana m la, ou vin deranje m la. Ou pa ka renmen Tropicana pase. Fon ti bese. Chè, ah. Sa k pase menm? Sa k pase gason m? Kisa w gen? Ou gen pwoblèm? Tande m byen. Sa w genyen patnè m? Monchè, nou menm papa, nou gen pwoblèm. Bon, ou konnen depi se papa w ye. Bon, ki pwoblèm nou menm an papa n ap genyen? Gade madanm mwen ap film mwen, pitit mwen vava n ap pati, hein. Sa k pase menm gason? Monchè, m sezi rankontre wè ti fou la. Kote m wè la ak yon ti jenòm, sa rele ti bredjenn. Se vava sa, vava sa yon pwoblèm. Bon, e Patrick, ban m di w ti kòl. Se pa, ou pa premye moun, ou pa premye moun k ap ban m jan de nouvèl sa. Monchè, antoulèka, kòm se granmoun ou ye, mwen menm se granmoun mwen ye. Tande, ban m yon ti bagay. M ap tande w, gason m. Ou p ap travay? Bon, ou konnen se madanm mwen m genyen, se li menm k ap fil mwen. Bon, so ou konnen nou gen pou n pati avèk tout pitit mwen. Kòman w konprann madanm ou nan peyi fredi l ap goumen pou l fè edikasyon timoun yo, ou menm ou isi epi pou jwenn de ti bway k ap gaspiye avni timoun yo nan men w la? Monchè, Patrick, monchè, pawòl sa yo menn, yo kòmanse fè tèt mwen gwo. Antoulèka, m ap tann Vava a vini, m ap tann Vava a vini, mwen menm pou m koresponn avè l. Zanmi m. M ap tann Vava a vini. Paske se pa ou menm, se pa premye moun k ap ban m nouvèl sa yo. M ap tann Vava a vini. Monchè, desann kòlè w. Pa kite tansyon tiye w. Ansyen bon zanmi m ou ye, m pa t ap ka kite dezòd sa fèt la. Ou konnen depi gen yon bagay k ap pase, bon, ou se premye moun ki pou vin di m sa k ap fèt. Men, antoulèka menm, men, degaje non frè m, ban m ouvè pou ou non patnè m. Pa la timoun yo konnen se jan l ye. M ap tann, m ap tann Vava vini. M ap tann li vini gason. Anben, pa gen pwoblèm, pa enkyete w Patrick. Pa gen pwoblèm gason. Anfòm Patrick. Mesi. Mizik la gentan pa enterese m ankò non menn. Fèmen radyo sa. Ten. Ouff! Vava sa son pwoblèm, Vava, Vava sa, pitit fim sa son pwoblèm. Se pa premye moun k ap vin pote nouvèl ban mwen, di m men sa Vava ap fè nan lari a, e mwen menm chita la, m pa konn sa Vava ap regle. M ap tann li vini wi. M ap tann Vava sa. M ap tann li vini. M ap tann Vava. Bon. Mizik la gentan pa enterese m. Bon, m al pran yon ti van deyò a. M ap tann Vava vini. M al pran yon ti van deyò a la. Yon pitit fi w gen, pitit fi sa Bondye wo. M pa konn sa pou m fè avè l. M ap tann li vini. M al pran yon ti van deyò a. Woy! Woy! Se! Se! Granmoun nan kòmanse ap pote sou mwen la serye la wi. Ooh banm tann Vava vini. Oh papi chéri. Vava. Kòman ye pitit fi m? Ah m la papi. Kote w ye depi maten Vava? Ah m t al wè yon ti zanmi m papi. Ooh Vava, Vava. Ah bon w konnen, ou konn granmoun nan. Manman w e pou sa manman w ap okipe papa w. Eh e sa k fè w rete la w pa janm vle pran ti plezi ansanm avè m nan. Ah Vava, bon Vava chita, chita la Vava. M gon pawòl pou m pale ansanm avè w. Chita pitit fi m. Se pitit fi m ou ye, pa vre? Wi papa. Ou konnen papa w renmen w anpil. M renmen w tou konn sa. Ou konnen manman w pa la, manman w kite n Ayiti li ap bourike Nouyòk, l ap travay nan restoran pou l kapab okipe nou menm ki isit la. Ou konnen manman nou mete, manman w mete w sou rezidans, trè byento la nou gen pou n pati la. Ou konprann? Men Vava pitit fi m, se lekòl mwen mete w, sa fè plizyè fwa Yo pote m plent pou ou, di m se ki bò sa w chita, se avèk ti, m pa konnen, jèn gason, se plizyè fwa. Pitit mwen chanje mwen pale w. Papa pa okipe w non, sa papa m gen la? Kòman sa m genyen an? Lòt semèn nan nou sou rezidans deja papa m. Aranje w non, sa papa chache jèn jan pou fè papa? Kòman w pa chache Lòt semèn nan ale n prale lòt semèn nan pa ret anpil jou non. Bon, pa konnen papa. Lè m rive lòt bò papa, bèl ti pitit la, bèl vava cheri. Gad pitit ou, ah, yon djòb, de djòb, twa djòb, bagay malè li ye. Bon, men sa k rete a Bondye. Ah pitit. Mwen menm sanlè pèdi w la mwen menm. Papa w pap pèdi m, bon, papa, nou gen pou n ale, papa, poze w. Pandan n gen pou n ale, pandan n gen pou n ale. Gad jan w bèl, gad jan w bèl, bèl ti papa. Bon, konnen manman w, manman w. Men telefòn m ap sone wi papa. Ki moun k ap anmède w la? Tonton wi. Alo? Frè pa m, kòman w ye? Oh! Sa k gen la, sa k gen la patnè? Kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye? Monchè frè mwen, nou la, nou la, nou anba fredi a, nou anba fredi a. Ah! Ou deja konn sa, fredi, fredi New York la ap kraze w. Monchè, fredi New York ap kraze nèg, n ap jere pou nou la, nou sove. Antouka frè m, m gon movèz nouvèl pou ou wi. Wi, sa k gen, oh, movèz nouvèl, sa k pase? Sa k gen la? Monchè, se yon nouvèl ki trè tris. Sa l ye, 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 Patrick? Monchè, m pa ka pase pa divès chemen, nou pèdi madanm nan wi, madanm ou mouri wi. Madanm mwen wi? Madanm mwen mouri? Kisa l te genyen? Kisa l te genyen? Kijan madanm mwen fè mouri Bondye? Jenny te pale m wi. Sa l genyen papa? Mezanmi. Oh, si m te okipe Jenny papa, sa pa t ap rive m non. Oh Bondye. Oh, Letènèl. Gade. Bonjou, w pale m papa, men se sa k rive m. Letènèl. Pale avè m non, pale avè m non. Oh, Jezi. M pèdi madanm mwen mesye. Papa. Nou p ap ka pati ankò non. Nou p ap ka pati ankò. Men madanm mwen, men madanm mwen mouri, men madanm mwen mouri nan kowona, nan kowona Etazini. Bon men nou p ap ka pati ankò. Nou p ap ka pati. Daprè m te pale w. Mwen te pale w. Mwen te pale w men kounye a la men kisa m pral di. Gade doulè, gade doulè, men ti madanm mwen gade doulè. Bondye! Pitit la tande w pa tande si manman m mouri. Ton sèl espwa manman m te genyen wi. Sèl espwa manman mwen m te genyen. M p kapab. Fèmen pa vin pran pòz pou yo. M te pale w. Si m te koute w sa pa t ap rive m. Sa pa t ap rive. Pitit, te kòmanse a inivèsite, m kanpe. Men kounye a manman m mouri, m pa konn sa m ap fè a bagay konsa. M pa konnen ankò kòman m ap fin fè vi m, m pa konnen. Mwen menm m te pale w, m te di w fò te gen etid ou o serye paske menm si manman w te lòtbò, se sèl sa k t ap ret pou ou. Limena p ap itil ou anyen, pran plezi. Ou wè kounye a, ou Pitit, gade, m deja, m deja pa sou sanm, m pa vin di m limena. E mwen k te di w m te lim, oh, pa fè m bagay konsa. Pa fè m bat ou non. Fache ou pa, verite a m te gentan di w li. Ou ka ale, ou ka ale. M konnen w wi manman. W ap pran konsèy la kounye a. M konnen w. M konnen w trè byen. Evre l ap vin gate sanm la. Manman m deja mouri deja. Kounye a li pa gen anyen pou l di m. M wè l ap vin di yen ya tè yen na. Bann soumoun tripotay. Ou ka gen 10,000 moun lòt bò. Piga w janm met espwa w sou moun k ap fil pou ou pou neglije edikasyon ke paran w ap ba ou isi. Paske edikasyon se kle devlopman ki pou ouvè tout pòt entènasyonal.